Yeah, comment? Oui? On ne parle pas. C'est la même chose avec la caméra. Ah, c'est la même chose. C'est pas la même chose, c'est pas droit. Oui. On n'a pas le droit. C'est interdit de filmer ici. Sérieux? Ouais. Et si je prends mon téléphone? Avec votre téléphone, il n'y a pas de problème. Ben, c'est un téléphone. Caméra, ça. Ouais. Oui, c'est une caméra. Vas-y, on le stop là. Arrête d'abord, s'il te plaît. Hein? Vous pouvez l'arrêter d'abord, s'il te plaît. On va discuter. Men sa k rive m, men sa k rive m nan Lyon Confluence. Gade byen, nou pral gade ti videyo a byen. M ap esplike nou vit fè, e fini m ap mete videyo a pou nou ka wè. M al filme nan Confluence, m di bon, m pral fè yon ti videyo nan Confluence vit fè, c'est à Lyon. Yon sant komèsyal, m di bon, m pral fè yon tou, kòm le temps un peu pourri, bon, je vais essayer faire un petit tour vite fait pou filme, pou pran de twa imaj, des choses comme ça, en fait. Lè m rive, kòmanse filme à l'entrée, nou pral gade, gade à l'entrée, m kòmanse filme, m pase videyo, ok, m pase bò dlo a, e lè m ap rantre, ajan de sekirite a di m, non, mesye, ou pa ka rantre, ou pa ka filme. M mande sa k pase, m konn abitye filme, li di non, kamera w genyen, ou pa ka filme. A ki kamera m te ye? Se avèk Osmo Pocket 3. M di, mesye, men un téléphone, ça fait la même chose. Li di m, non, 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 c'est pas pareil. Ou konnen misye entèdi m rantre anndan, misye pa vle m rantre. Misye di m non, se pa li menm. Apre sa, gen yon lòt konfrè misye sekirite ki vini, ki di m konsa, vwala kwa. Gade sa pou nou wè. E gade, se ekri la, ankenn moun pa gen dwa filme. Isi, avèk kamera, ou ka filme. M di bon, ki diferans ki genyen avèk yon kamera, yon telefòn? Aktyèlman la, nou nan 2025. Teknoloji an trè, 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 trè enpòtan. E siyifi ke gen kamera, gen telefòn ki fè imaj pi mye ke yon kamera. E misye di m, m ka filme a telefòn mwen, m pa ka filme a kamera. M pa ka konprann sa. Li di m, mwen ka filme avèk telefòn mwen, men a kamera m pa ka filme. M twouve se biza. Mwen di si telefòn nan se an 4K, imaj la se an 4K, m gen dwa filme an 4K, kamera ban m an 4K osi, 30 imaj pa segonn, 60 imaj pa segonn, 120 imaj pa segonn, sa depan. Misye di m non, se entèdi. M di, ki diferans ki gen m pran telefòn mwen? Li di m non, m konprann sa w di a, sa w di a. Ebyen nou pral tande, nou pral tande kijan misye pral pale. Misye di m, si pa gen okenn pwoblèm, se ke se entèdi. Tande? Entèdi pou fè yon kamera, tandiske a telefòn nan, gen telefòn ki pi pwisan ke yon kamera. Mezanmi, kite yon kòmantè. Ann gade ti videyo sa, epi tou n ap di m kisa nou panse. M konprann, li pa long, n ap rete gade, n ap kite yon kòmantè pou n di m sa m panse. Misye entèdi m, ajan sekirite a entèdi m rantre andedan Confluence avèk kamera m paske li di m entèdi de filme. Confluence nou ye la. M ap fè yon ti videyo vit fè la pou m montre nou yon seri aktivite. Confluence. Ay bato, kote ke se bato taksi, men genlè yo pa an sèvis. M pa konn sa k pase la, men bon, brèf. Bato sa yo, èske vrèman vre yo an sèvis oubyen yo pa an sèvis? Sa m pa konnen. Ou konprann? Vwala kwa. Siyifi ke m fè yon ti tou jis fè Confluence pou mwen, se yon katye ki trè pwòp. Katye Cash Money SE, ou konprann? E nan Lyon, vwala. E se yon bèl katye Confluence lan ye, vrèman. Sa se imèb anlè yo n ap gade, vwala. Ok. Ah, Water Taxi Lyon. Ah wi, vwala. Ok, vwala, se sa. Si n ap gade sa, se Water Taxi Lyon. Gen tout enfòmasyon yo la. Wi, vizit, navèt vizit sou la Saône, vwala. Wi, bagay chanpay, bagay klas. Ou konprann? Si nou bezwen vin kale kò nou, vin Lyon. M konnen Paris se yon bon, Paris se yon bèl vil li ye, se gran vil, tout moun se Paris. Depi w vin an Frans, il faut que j'aille à Paris, Paris c'est la ville la plus visitée au monde. Une ville la plus, parmi les plus visitées au monde. Wi, men fò n konnen ke Lyon osi, se pou, se yon lòt afè, èske n konprann? Wi, paske gen moun ki panse ke Lyon se yon ti vil, non, ça rigole pas. Lyon, sa se yon kote, se bon kote, frè. A wi. Se ou menm ou ka panse ke Lyon se si, Lyon se yon ti vil, non. Lyon se yonn nan gran vil ki egziste. Vwala kwa. Sa siyifi ke dan se ka la, misye ap mete sigarèt li la. A bon, atansyon pa boule kamera m. Ala, wi. Se Lyon, se yon ti vil ki trè, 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 trè enpòtan. Ou konprann? E se sa. Men si w ap gade, la nou nan blòk Konfliyans, Se yon kote. E se trè byen. Gade. La se, ou a wè. Gade yon dlo. Dlo a bèl. Wi. Dlo a trè bèl. M toujou di nou sa, m ap toujou nou fè n vizite Lyon, paske se vil pa m li ye. Se vil ladan l m abite, se la m travay, la m fè kòb. Ou konprann? Anfèt, lòt bò a la, se yon lòt dlo osi, wi. Lòt rivyè osi. M kwè se le Rhône. Rhône. M panse. Se gon kote l rive, l divize an de. Wi, what I believe that. Dlo sa n ap gade o fon la. M kwè l divize an de yon kote. Se pa la oubyen devan m kwè. Devan. Gen youn ki pase nan pwent nan lòt bò a la. Gen youn ki pase la. La se l Saône. Sèl ki o bou laba, se l Rhône. Jiskobou, bon nou pa wè l la. Nou konprann? La nou pa wè l la. Atansyon, m pa tonbe vre. Wi. Vwala. M pral antre nan sipè. Sant komèsyal la mwen. Pou m gade mwen, se, pou m gade mwen si gen moun, paske kòm jodi a, byento se, bon, m panse se vakans skolè la. E demen, sa va être 31 oktòb. On est 30 octobre 2025. Videyo sa m fè l la, 30 oktòb 2025. E la, m pral eseye rantre anndan sant komèsyal la. Ay bato yo, bon, m pral rantre anndan sant komèsyal la pou m wè, ojis. E kòman sa fonksyone, vwala kwa. Signifie que, se sa. Ou konprann? Chak tan m toujou ap pale kreyòl, m pa fouti jwenn yon Ayisyen ki di m, a monchè, e se Ayisyen w ye? Ou konprann? A monchè, se Ayisyen w ye, sa k ap fèt, ki aktivite yo ye, tout sa. M pa jwenn menn. Yeah, kòman? Wi? On ne parle pas. C'est la même chose avec la caméra. Ah, c'est la même chose. C'est pas la même chose, c'est pas drôle. Oui. On n'a pas le droit. C'est interdit de filmer. Sérieux? Ouais. Et si je prends mon téléphone? Avec votre téléphone, il n'y a pas de problème. Ben, c'est un téléphone portable, ça. Mais ça, c'est Ça, c'est pas une grosse caméra, juste caméra, il est derrière, hein. Ouais, mais caméra, c'est pas autorisé. Ah ouais? Votre téléphone, il n'y a pas de problème, mais ça, c'est pas autorisé. Vous êtes sérieux, les gars? Ouais, ouais, ouais. Ça paraît plus professionnel en fait qu'un téléphone. C'est pas, hein? Ça paraît plus professionnel qu'un téléphone. Qu'un téléphone? Ouais. Oui, un petit peu. Téléphone, voilà. Pas de problème. Le nombre de pixels que peut avoir ça, même un téléphone, pareil. Dans le téléphone, ben oui. Pareil. Non, c'est la même chose. Mais en termes de professionnalité, en 4K, il peut filmer en 4K aussi. Là, c'est combien? Là, c'est 4K, pareil, c'est un téléphone. Tu veux quel téléphone? iPhone? iPhone à 4K? Oui. Et ça, c'est 4K? 4K. C'est le même pixel, la même résolution? Oui. Ah, c'est pas la même résolution. Non, mais attends, je vais vous montrer là. Vous êtes à 1000 résolutions là. Non, regardez, regardez, je vais vous montrer là, les gars. Vous avez combien de résolutions? Regardez. C'est un caméra, ça. Ouais. Oui, c'est un caméra. Ouais, on le stop là. Arrête d'abord, s'il te plaît. Hein? Vous pouvez l'arrêter d'abord, s'il te plaît. On va discuter.